w avèk kou bal sa la? Misye la w te envite? Poukisa w poze m kesyon sa? Ah, pason. Sista, nan bèl kay sa w abite? Kay la bèl. Sa w bezwen wè nan sa fè? Oh. Mwen a se sè w. Si w bezwen bagay, vin chèche nan men l. Men kay la bèl. Li bèl men si. Ok, kote l ye a li pa alèz, se mwen k mande l pou l vin fè kèk jou la avèk mwen. Men mari w byen okipe w. Ou mande l, m pa konprann. Kisa w pa konprann? San m pa okouran. San w pa okouran, ou tèlman chita nan kay lan, chak jou e pa yon kesyon de travay, travay. Biznis. Biznis. Se sa fè w la jodi an wi. Oh silans. Antouka kay nou bèl, kay nou bèl. Depi nou gen bèl kay, nou gen mwayen. Sa sifi. Sa sifi. Donk ou renmen sa ki enpòtan pou ou la? Kay nou bèl, kay nou bèl, nou gen mwayen? Nou menm nou bon, nou gen kay, mwen m pa gen kote m rete. Ebyen, rete nan kote w te ye a non. Rete nan anba pye bwa w la. Epi pa monte sou li. Deja ou gen pwoblèm avè m, jere l avè m, pa jere l avè m. Non, genlè mari w pa vle wè m. Pa jere l a, ou gen pwoblèm avè m, jere li avè m. Si pou m ale, tou di m ale. Ou gen pwoblèm ak tèt ou? M pa gen ak tèt mwen. Ou gen kay, ou gen machin. Donk, e sa ki enpòtan pou nan relasyon? Gen materyèl sèlman, lè w vle w pa konn fò w fanm. Mezanmi, mwen se yon envite, mezanmi, mwen la. Ou vle m ba w chofè, pa vre? Chofè pou kisa? Chofè pou kisa? Bèl kay moun yo. Chak jou se leve se yon kesyon de biznis, biznis, pou yon madanm nan kay. Non, m pa vin dèyè kòb, m vin rete ka sè m. M di w sa deja wi, li pa vin chèche anyen, li vin fè kèk jou avèk mwen. Chak jou li vin lage kòb, men li, ba li pou l ale pou mwen. Li pa vin chèche kòb. Kay nou bèl. Epi lè m bezwen ba l kòb, li ba l kòb li vini, èske m konn ap mande w pou m ba li? Ey, gad pou mwen tou. Lwa al labank, se pou l al labank yo? Talè, talè. Kòman w fè gad? Men, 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 ale. Yon nèg ba w tout bagay sa epi w ap kriye. Kò nan moun deja wi, ale, pake lajan vini. Ki bò l prale la? Ki bò l prale? Sa w vini dèyè lajan vini. An men Ebyen jodi a l pa vin pou sa. Ou peye lekòl pou li deja wi. Ou peye lekòl pou tout ane a pou li. Kounya mwen. Ok, si se yon fanmi w ki te vini, m pa t ap aksepte sa. Gade gad bèl kay. Mwen di w kote l ye l pa alèz, li pa bon pou li, m fè l vin la, sa ba w pwoblèm? Gad bèl kay moun yo. M di w deja. M pa vle pèsòn abite la avè m, e sa fè m di w, depi m sòti, lè m vini fòk moun nan kay lan. Sa w pa dakò, sa w pa dakò a? Mezanmi, twò byen nou twò byen. Se yon poupe w pou met anndan kay sa. Men pou lanmou. Moira, si w pa kapab, ban m jere kay a. Kisa m pral ba w jere la ou menm? Ban m jere kay a. Kisa m pral ba w jere? M pa ba w lajan deja. Ka, ou konprann, gen de ka ki ka twòp pou ou, li ka twò piti mwen. Talè, talè. Ka kleren. Djin, ou se sè m. Djin, ou se sè m. Men relasyon, pa mete bouch nan sa, ok? An, ou te konn sa? Ok! An, ou te konn sa? Pran limit ou. Donk ou menm Max, kòm ou di se byen materyèl ou ki konte, m ap chèche yon moun ki ka ban m love paske mwen menm, m p ap kapab. W ap chèche moun ki ka ba w love. Wi, m ap chèche. Ale non. Al chèche love tande cheri. W a manje love lan. Se koze pou. Sa w gen ou menm? Kote k gen kou pa gen chèn. Kote gen kou pa gen chèn. Kote gen chèn pa gen kou. Ou gon ide? Kounya la. Kisa w gen la? Sa m gen la? Moira pa bezwen w pa panse. Koupe sèn nan. M pa bezwen w. Moira pa bezwen w. Ou pa wè Moira pa bezwen w? Sa k pase w la? M poko menm. Poukisa w pa pran m pito? Oh! Ou pa wè m pi byen kanpe, m pi bèl? Bravo ma chérie. Donk e sa w te vin regle la? Fout ou deyò. Pran bwat la pou Jid fout ou deyò e wap bliye. Ou pa wè, ou pa wè se yon tès m tap pase ba ou la? On tès? M renmen tès la cheri. Ou mèt pran bwat la. Non, pa Al fin pase l deyò. Ou pa wè se lanmou m gen pou m tap pase ba ou la? Jid, pran bwat. E kalite moun sa yo ye la? Ale, deyò Jid. Ale. Ou kite mete m deyò? Sot deyò! Aprè bliye si m se sè w. Mete w deyò, ale. Epi wè ou menm, m ap jere w avan tande. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.